Welcome back sou chanèl Vizobnedj Family an. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou, men avan m antre nan videyo a, nou konnen fòk mwen pran le soin, le tan pou m remèsye tout nouvo abòne ke m gen sou chanèl la. Yon grenn mèsi pou nou, byenveni ke nou lakay nou. Mèsi anpil anpil pou sipò nou e ansyen yo, mèsi anpil anpil pou love la n ap kontinye bay Nedj la. Videyo m pote pou nou jodi a, se yon ti vlog tou piti kote ke mwen t al vizite yon sal ki yon sal kote yo poze tout velyadòl. Velyadòl lan se senatè, sena, depite, tout moun sa yo ke yo mete nan espas lan. Pandan ke mwen te nan vil touristik lan, mwen te tou pase vizite li. Ok, mwen te tou pase vizite li. Ti moman sa yo, nou te byen relache nou, nou te byen rekonèt kèk depite, kèk senatè osi tou, paske nou konnen mwen se etranje, gen anpil bagay ke mwen pa t konnen. Mwen te tou konnen yo, kilè yo te kilè yo te depite, kilè yo te senatè, kisa yo te konn fè, ki pati yo te okipe nan moman an, ok. Sa se ansyen yo, mwen te vrèman, vrèman enjoy moman yo, mwen te vrèman konnen kèk moun tou, paske ou konnen lè peyi pa pou ou, ou se yon etranje, ou sipoze aprann kèk ti bagay nan peyi an, ou sipoze aprann moun ki te la avan yo, menm si ou pa konn tout a 100%, men ou sipoze konnen kèk ladan yo, paske lè w ap etidye nan yon peyi, gen de bagay fòk ou aprann, ok. La mwen te pase, m t ap gade yo, m gade yo, m tou pwofite fè ti videyo tou, petèt m a montre pitit mwen yon lè tou. Kounye a m di bon m pataje l ansanm avèk ou, avèk nou. Paske kote sa vrèman lwen pou nou ale la, nou te pran nenpòt 2 zèdtan ap kouri machin pou nou t ale la. Sa vle di m pa konnen jis kilè m ap retounen la ankò. E moun ki t al ansanm avè m nan pa yon moun ki renmen mache, mes amours. Li pa yon moun ki renmen mache. Mwen men mirak m te wè moun sa te di nou ann sòti. Men nou pa t konn kote nou ta prale, men gras a Dye, nou te pase yon trè bòn moman nan moman fèt la, nan fen desanm nan, nou te pase yon trè bèl moman. Ok, la nou n ap kontinye gade, n ap kontinye gade yo, nou chache non yo, gen anpil jèn timoun, anfen, gen anpil jèn timoun. Lè sa m reflechi, m di, waw, gade valè jèn timoun ki te senatè, ki te depite, epi nan peyi m, pa gen bagay sa yo, yo plis bay granmoun. Moun ki pa gen kapasite ap dirije yon peyi, e alòske gade nan peyi etranje, gade jèn timoun ki depite, ki senatè. Ok, la yo m te tou pwofite ap li, ok, ap li kèk ti enfo. Nou konnen, fòk nou chache. M te tou pwofite ap li, ap chache kèk bagay de kòman moun yo te konn ap viv, ki poukisa, poukisa, de ti detay, mes amours, de ti detay. Te gen anpil ti detay ki te la tou, anpil ti detay. Espas la vrèman bèl, espas la vrèman bèl, te gen anpil moun anndan ki te vin vizite nan lè mwen t al gade an. Mwen te kite moun yo fin sòti paske nou konnen e m pa t vle, m pa t vle kite, m pa t vle ap filme vizaj moun yo. Mwen te kite kèk moun gentan sòti paske anndan te full. Vil sa se yon vil touristik li ye. Yon vil kote touris yo vini. Touris yo vini, yo pase tan yo, yo relax yo. Men mwen menm malerezman pou mwen lè m t ale a se te nan yon moman. Nou byen enjoy e m pa t menm konn si m ta pral la, men mari m nan di m ann ale nou prale la. Epi nou mete, nou mete adrès, lè nou rive premye kote an, yo fèmen. Yo fèmen, nou pa t gentan jwenn anyen, yo fèmen. An nan pwen nou di nou prale la. Nou pral yon kote nou pa t konnen. Men nou te rive la, nou te byen, byen enjoy moman an, nou te byen rekonèt mesye yo, nou te byen analize yo. N ap wè mwen plis fikse kamera a sou mesye sa a. Mesye sa a, istwa li vrèman bèl. istwa li vrèman bèl, si nou ta vle istwa li tou, mwen ka al fè yon ti rechèch sou li epi m pataje l ansanm avèk nou. Kite l nan kòmantè. Si nou pa kite l nan kòmantè, mwen pa pral fè rechèch lan pou m pataje l ansanm avèk nou. Ok? Nou te vrèman enjoy mes amours. Se la m mete fen avèk videyo an. Pa bliye abòne a chanèl la pou mwen silvouplè. Pataje li ansanm avèk yon lòt moun. Kite yon kòmantè. Nou pap regrèt dèske nou nan fanmi Nedj Family. Nedj ap toujou kontinye pote bèl ti videyo pou nou, bèl ti vlog. Ok, m ap toujou pote bèl ti vlog pou nou. E tou, ankò tou, m bezwen plis fokis sou chanèl lan pou m pote vlog mwen te konn abitye pote yo, routine, yon jounen nan lavi m, yon maten nan lavi m, e tip de vlog sa yo mwen te konn, e tip de vlog sa yo mwen te konn fè sou chanèl la. Ok, mes amours, bye, n ap wè pou yon lòt videyo. Nedj Family, rete nan kè nou, rete lakay nou, rete sou telefòn nou, pa retire. Nedj Family toujou fokis. M ap vini. Ret branche, rete konekte e mèsi avèk ou menm ki gade videyo a rive jiske la. Yon grand mèsi pou nou. Bye, n ap wè pou yon lòt videyo, bebe m yo.